Alelouya. Glwa a Dye. Alelouya. Amèn. Nou salye chak oditè, oditris ki pral tande nou nan lè sa. E nou salye chak frè nou, chak sè nou nan moman sa. Ke Dye fè gras, ki dòmi, ki leve. Pandan gen moun ki dòmi, ki pa gen chans leve. Men nou menm, Senyè a fè nou gras, li fè nou favè sa. Malgre nou pa travay pou sa, men nan amou e konpasyon Dye, li fè nou gras, li fè nou favè, nou dòmi, nou leve. Alò, ke non l swa beni, o non de Jezi de Nazarèt. Nou salye chak moun nan moman sa ki pral tande nou, chak frè, chak sè, chak ami ki pral tande nou nan moman sa. Alò, nou rive nan moman kote ke nou pral prezante lapawòl ki se pen de vi, menm jan Jezi Kris te prezante l avèk disip yo. Li t ap di avèk disip yo, lòm nan pa viv avèk sèlman manje, men yo bezwen lapawòl ki se pen de vi. Ebyen, nou rive nan moman kote ke nou pral prezante lapawòl ki se pen de vi. Alò, ou menm ki pral tande, ki pral gen chans tande pawòl sa a ki se pen de vi, m ap mande w kapab pataje l pou nou silvouplè, pou l kapab rive jwenn yon lòt moun. Petèt ou gendwa pa ta vle tande pawòl sa a. Petèt se pa sa ou ta vle tande. Men pou otan, petèt gen yon moun ki ta renmen tande yon pawòl konsa, men ki pa gen chans sa. Alò ou menm ki pral gen chans sa, pataje l avèk yon frè, yon sè, yon zanmi. Alò, pou nou kòmanse, nou pral chante yon kè chan. Nou pral chante yon kè chan ki se Ayiti chante avèk Radyo Limyè, ki se 15, nimewo 15. Ayiti chante avèk Radyo Limyè. N ap chante nimewo 15 lan. Li di, mwen gen yon pi gran dezi pou mwen sanble ak Jezi Kris. Se sa li di nan nimewo 15 lan, Ayiti chante avèk Radyo Limyè. Mwen gen yon pi gran dezi pou mwen sanble avèk Jezi. Nou di nimewo chan se 15 kreyòl, chan kreyòl, Ayiti chante avèk Radyo Limyè, nimewo 15. Alò, avan nou kòmanse chante, m pa konnen ki pi gran dezi ou gen nan moman sa menm. Men otè a chante, li di, mwen gen yon pi gran dezi pou mwen sanble avèk Jezi. Alò sa se dezi pa m. M pa konn dezi pa w la, kisa li ye. M pa konnen ki dezi ou genyen nan moman sa. Èske dezi w se pou w gen lemond antye? M pa konnen. Èske dezi w se yon bèl kay, yon bèl machin? Ebyen, otè a chante, li di, mwen gen yon pi gran dezi pou mwen sanble avèk Jezi. Eklezyas ale pou l di, Vanite dè vanite, tout è vanite. Sa vle di, malgre tout sa ou ta genyen kòm byen osinon kòm richès, si ke ou pa gen yon pi gran dezi, osinon pi gran dezi w se pa sanble a Kris, ebyen se kòmsi malgre tout sa ou ta genyen, yo pa anyen. Apôtre Pòl t ap di avèk pèp la, Li t ap di avèk pèp la, malgre tout sa mwen te genyen, tout konesans mwen, ebyen lè m vin jwenn Kris, mwen gade tout kòm fatra. Poukisa? Pou Kris. Paske pi gran dezi l se te sanble avèk Jezi Kris. Mwen gen yon pi gran dezi pou mwen sanble ak Jezi. Nanpwen yon lòt pi gran plezi pase sanble ak Jezi. Mwen vle kè mwen sèvi twòn li, pou ke lemonn ka chèche lavi, ka wè li menm nan mwen tanpri. Mwen vle sanble ak Jezi. Mwen genyen yon pi gran dezi pou mwen sanble ak Jezi. Nanpwen yon lòt pi gran plezi pase sanble ak Jezi. Mwen vle kè mwen sèvi twòn li, pou ke lemonn ka chèche lavi, ka wè li menm nan mwen tanpri. Mwen vle sanble ak Jezi. Li sèvi lèzòm san rete. Mwen vle sanble ak Jezi. Li mache ak imilite. Mwen vle sanble ak Jezi. Pou foul la li gen senk pati. Li pale yon mesaj beni pou moun yo ki te san plezi. Mwen vle sanble ak Jezi. Li mache ak imilite. Mwen vle sanble ak Jezi. Li sèvi lèzòt san rete. Mwen vle sanble ak Jezi. Mwen vle kè mwen sèvi twòn li, pou ke lemonn ka chèche lavi, ka wè li menm nan mwen tanpri. Mwen vle sanble ak Jezi. Mwen genyen yon pi gran dezi pou mwen sanble ak Jezi. Nanpwen yon lòt pi gran plezi pase sanble ak Jezi. Mwen vle kè mwen sèvi twòn li, pou ke lemonn ka chèche lavi, ka wè li menm nan mwen tanpri. Mwen vle sanble ak Jezi. Li sèvi lèzòt san rete. Mwen vle sanble ak Jezi. Li mache ak imilite. Mwen vle sanble ak Jezi. Pou foul la li gen senk pati. Li pale yon mesaj beni. Pechè yo li vle akeyi. Mwen vle sanble ak Jezi. Pou foul la li gen senk pati. Li preche yon mesaj beni. Pechè yo li vle akeyi. Mwen vle sanble ak Jezi. Mwen vle sanble ak Jezi. Mwen vle sanble ak Jezi. Alelouya, glwa. Dispoze lespri w. Pechè yo li vle akeyi. Mwen vle sanble ak Jezi. Alò se sa otè a chante li di, Mwen vle sanble ak Jezi. Mwen menm mwen vle sanble avèk Jezi. Alò m pa konn ki dezi w. Men Eklezyas di, Vanite de vanite, tout se vanite yo ye. Alò, jodi a, sa nou gen pou nou wè avèk mwen ki se, pa gen anyen ki depase Jezi. Alò se sijè sa nou pral wè avèk mwen ki di, pa gen anyen ki depase Jezi. Petèt gen bagay ki vini sou wout ou ki parèt twòp pou ou. Petèt gen bagay w ap andire, w ap mande pouki se ou menm. Paske ou santi sa yo, yo depase w. Anpil fwa maladi, soufrans, kalamite konn vini sou wout ou. Yo vrèman depase w nan lachè w, nan feblès ou. Yo vrèman depase w. Men, mwen vin di w, pa gen anyen, anyen ki depase Jezi Kris. Alò, sa ki parèt enposib avèk ou, avèk Kris, yo posib. Paske pa gen anyen, anyen ki depase Jezi Kris. Alò, m pa konnen kisa w ap andire nan moman sa a. Men anyen pa ka depase Jezi Kris. Petèt ou gen yon maladi. Depi konbyen mwa? Depi konbyen jou? Depi konbyen ane w ap soufri avèk yon maladi? Tout kote ou pase, ou pa janm jwenn solisyon. W ale ka doktè, anyen pa mache. Dèfwa ou menm vwayaje ale nan lòt peyi etranje, petèt ou panse se la a ou te kapab jwenn yon solisyon pou maladi w lan, ebyen ou pa jwenn anyen ditou. E dèfwa doktè konn voye w ale repoze w lakay ou, al tann santans ou ki se lanmò. Men m vin di w, anyen pa depase Kris. Si doktè ba w dat pou mouri, ebyen m envite w chèche zanmi sa ki se Jezi Kris, paske anyen pa ka depase l. Si nou ta fon ti gade nan Jan chapit 5, nou pral lèse Labib pale kòm nou t ap di l deja, pa gen anyen ki depase Jezi Kris. Kèlkeswa sa ou t ap andire a, li kapab depase w. Li kapab depase yon zanmi w, yon fanmi, yon doktè. Men pou Jezi Kris, anyen pa ka depase Kris. Gen maladi lòm rele enkirab, men pou Jezi Kris, li pa anyen, anyen ditou. Paske non li se Jezi, pa gen lòt kon li. Lè nou gade nan Jan chapit 5, nou pral li nan Jan chapit 5, n ap li vèsè 5, n ap fini nan vèsè 8. Jan chapit 5, vèsè 5, n ap kanpe nan vèsè 8. Alò, petèt ou menm, ou kapab li tout pasaj la, ou kapab jere yon ti tan pou w kapab li tout pasaj la, toutfwa ke ou pa ta ko li pasaj la. Alò, nou li sèlman nan Jan 5, vèsè 8 lan, Jan chapit 5, nou kanpe nan vèsè 8 lan pou nou rann mesaj lan pa parèt twò long. Kisa l di nan Jan chapit 5, vèsè 5 a 8? Li di, Te gen yon nonm la ki te malad depi 38 an. Jezi wè l kouche. Li vin konnen li te malad depi tout tan sa a. Li mande li, Èske ou vle geri? Malad la reponn li, Mèt, mwen pa gen pèsonn pou mete m nan basen dlo a lè li bouyi. Lè mwen fè sa pou mwen ale, yon lòt gentan desann anvan mwen. Jezi di li, Leve non, pran nat ou, mache ale. Alò, lè nou gade nan Jan chapit 5, nou kapab gade tout vèsè a, Labib pale nou de yon nonm de yon nonm ki te paralize, yon paralize. Ebyen, ki sa k pase? Nan Jerizalèm te genyen yon fèt ki t ap fèt a Jerizalèm. Ebyen, te genyen yon pisin nan zòn sa ki te rele Beteza. Se konsa pisin nan te rele nan lang ebre a. Nan Jerizalèm te genyen pisin sa ki te la, ki te gen non sa. Ebyen, ki sa k pase? Te gen yon fèt ki t ap fèt nan tanp lan, nan Jerizalèm. Ebyen, la, te genyen yon pil malad ki te kouche bò pisin sa. Ki sa yo t ap tann bò pisin nan? Yo t ap tann yon gerizon bò pisin nan. Ebyen, bò pisin sa, Labib esplike nou te gen tout kalite maladi. Bwate, avèg, kokobe, tout tout kalite maladi te genyen bò pisin sa. Ebyen, lè malad sa yo te kouche bò pisin nan, kisa yo t ap tann? Yo t ap tann gerizon yo. Ebyen, pou yo te jwenn gerizon an, Labib esplike nou te gen yon kondisyon pou yo te jwenn gerizon an. Ki sa k pase? Bò pisin sa a te toujou genyen yon zanj Bondye ki pase nan pisin nan. A chak fwa zanj lan antre nan pisin nan, li bwase dlo a, Ebyen, ou menm antanke yon malad, yon malad ki gen chans wè dlo a bouyi, ebyen kisa ou fè? Ou lage kò w nan pisin nan, ebyen w ap jwenn gerizon paske pisin nan te reprezante Bondye osinon Jezi Kris. Se sa pisin nan te reprezante, pisin nan te reprezante Dye nan moman an. Ebyen, ki sa k pase? Te gen yon kondisyon pou chak moun te jwenn gerizon paske li pa t an dezòd, paske travay Bondye osinon kay Bondye gen lòd. Ebyen, te gen yon kondisyon pou chak moun ki vle gerizon, pou jwenn gerizon an, te gen yon kondisyon. Kondisyon an se kisa? Fò zanj lan pase dabò pou l bwase dlo a, epi moun ki lage kò l an premye a, l ap jwenn gerizon. Sa vle di, si ou menm ou ta gen chans lage kò w an dezyèm, an twazyèm, pa gen gerizon pou ou, paske prensip lan se moun ki lage kò l an premye a ki pral jwenn gerizon. Sa vle di ou dwe veye aktif, trè veye aktif pou sa. Paske depi moun nan gentan lage kò l ou menm ou lage kò w, ebyen premye moun nan se li k ap jwenn gerizon. Ebyen la, jan Labib di l, te genyen anpil kalite maladi ki la. Ebyen, gen anpil nan maladi yo, a chak fwa yo wè zanj yo ajite dlo a, osinon bwase dlo a, ebyen, yo lage kò yo, yo jwenn gerizon, yo ale. Se sa k fè n ap di gen bagay ki parèt enposib pou ou menm, ebyen, pou Dye, li pa enposib. Paske anyen pa enposib pou Bondye. Gon otè ki di sèlman kwè Jezi. Alò depi w kwè l, ou fè l konfyans, li pa enposib. Labib esplike nan pami tout moun yo, genyen yon nonm ki te genyen 38 an bò pisin nan. Kisa m vle fè w konprann pa la? Tou dènyèman nou t ap pale, nou te di Jezi Kris se yon bon zanmi, osinon yon meyè zanmi. Asireman, nonm sa a, pandan tan sa l pase 38 an bò pisin nan, sètènman l te gentan gen zanmi. Se vre fanmi l, frè l, sè l te gendwa abandone l, abandone l bò pisin nan, men pou otan, li te gentan gen zanmi paske li pase 38 an bò pisin nan. Nan lè sa vrèman fanmi l avèk zanmi l kapab bliye l. Men pou otan, moun li fè tan avèk yo bò pisin nan, byenke Dye pa di konbyen tan lòt moun yo te gen chans pase, men li jis idantifye nonm 38 an an. Asireman, nonm nan te gentan gen zanmi. M santi petèt nonm nan apre nan moman zanmi li fè zanmi yo, li gendwa te gentan di yon moun, si w ta geri anvan m, lage m nan pisin nan. Lage m nan pisin nan mwen menm tou ma jwenn gerizon. Ebyen, nonm sa pa t janm janm jwenn gerizon. Tout moun ki wè dlo a ajite, ki sa yo fè? Yo lage kò yo, yo geri, y al fè wout yo. Y al fè wout yo. Men nonm sa pase 38 an, li pa ka jwenn gerizon. Ebyen, ki sa k pase? Jezi Kris ki t ap pase, li wè nonm nan ki bò pisin nan. Ebyen, li vin konnen nonm sa te malad, te malad, li vin konnen nonm sa, kòman nonm sa t ap soufri depi 38 an. Ebyen, nan amou Jezi Kris, nan konpasyon l, nan kapasite li genyen, osinon nan pouvwa otorite li genyen, ebyen, li deside pou l fè yon bagay pou nonm nan. Kisa l deside? Li deside pou l geri nonm nan san nonm nan pa menm pase nan pisin nan, pandan nonm nan te gen tout tout espwa l sou pisin nan. Se sa k fè m pa konnen nan kisa ou mete espwa w. M pa konnen si se sou yon zanmi ou konte, si se sou yon bèl kay, osinon si se sou lasirèn, si se sou demon enpi sa yo ou konte, men sèlman m konnen meyè kote ou dwe kanpe, osinon sou asirans ou ta dwe genyen, ou ta dwe asire w sou Kris. Ebyen, nonm sa, kisa l te fè? Li te sèlman fikse zye l sou pisin nan. Ebyen, Jezi Kris, lè l vin konnen nonm sa gen tout tan la ap soufri, pa gen moun ki janm ede l, pa gen moun ki janm fè anyen pou li, kisa l fè? Li apwoche bò kote nonm nan, li mande nonm nan, nan vèsè 6 lan, li di l, Èske ou vle geri? Kisa nonm nan pral fè? Nonm nan di, Mèt, m pa gen pèsonn ki pou lage m nan pisin nan. Lè pisin nan ajite, chak fwa pou mwen menm pou m ta lage kò m, kisa k pase? Gen yon moun ki gentan lage kò l, konsa mwen menm, mwen pa janm jwenn gerizon m. Men, nonm nan toujou rete fikse zye l sou pisin nan malgre Jezi Kris la. Ebyen, nonm nan kisa l fè? Li toujou fikse zye l sou pisin nan. Li di, Mèt, m pa gen pèsonn non pou lage m nan dlo a chak fwa dlo a ajite. Alò, m pa konnen kisa w ap andire. Kisa m vle di? Dye pa fè sa ou vle a fason ou panse a. Dye li fè sa l vle, sa l pi pito. Dèfwa ou menm, fason ou ta panse Dye pral fè l la, se pa sa l fè. Nan chemen ou panse Dye pral pase a, poutan Dye se li gen plan pa l, li fè fason l vle osinon jan l vle. Nonm nan te sèlman fikse zye l sèlman sou pisin nan malgre Kris la avèk li, li di, Mèt, m pa gen pèsonn ki pou lage m nan dlo a. Ebyen, kisa Jezi Kris pral fè? Jezi Kris pral di nonm nan, Pran nat ou, leve ou mache. Malgre nonm nan se nan pisin nan l te kwè, ebyen tout lòt moun yo te pase nan pisin nan, Jezi Kris fè pa nonm nan yon lòt jan osinon yon lòt fason. Rezon an, paske anyen pa enposib avèk Dye. Alò, si ou menm ou ta gen yon maladi, yon maladi doktè di ki enkirab, m vle di w maladi sa li pa enposib pou Bondye. Li ka enposib avè m. Li ka enposib avèk yon fanmi. Li ka enposib avèk yon zanmi. Men avèk Dye, li posib. Ka pa w lan, li pa depase Bondye. Paske li se Bondye. Gen yon wotè ki chante li di, Anyen pa plis pase w, anyen pa ka rivalize w. Poukisa? Paske se Bondye ki Bondye. Gen bagay doktè pa ka fè. Gen bagay dyab rasyal pa ka fè. Gen bagay on fanmi, on zanmi pa ka fè, paske yo gen limit. Ebyen, Dye li menm li pa limite nan anyen anyen, paske anyen pa plis pase Bondye. Si nou ta fè yon ti avanse nan Jan chapit 11. Si nou ta fè yon ti avanse nan Jan chapit 11, nou pral wè anyen vrèman pa plis pase Bondye. Nan Jan chapit 11, n ap li vèsè 3, n ap li vèsè 4. Se de vèsè sa yo nou pral li. Jis pou wè anyen pa depase Bondye. Osinon anyen pa depase Jezi Kris. Pa bliye sijè n ap trete pou ou ki se pa gen anyen ki depase Jezi Kris. Se sijè sa n ap trete ki se pa gen anyen ki depase Jezi Kris. Ann li vèsè 3 avèk vèsè 4 la. N ap kòmanse konsa. De sè l yo voye yon moun bò kote Jezi pou di li, Senyè, zanmi w lan malad. Lè Jezi tande nouvèl la, li di, Maladi Laza a p ap touye li. Tout sa rive pou fè moun wè pouvwa Bondye. Se ak maladi sa a Bondye pral fè wè pouvwa Pitit la. Nan Jan chapit 11, vèsè premye a kontinye, Labib pale nou de yon istwa ki vrè antanke lapawòl ki se pen de vi. Nan Jan chapit 11, Labib pale nou te genyen yon nonm ki te rele Laza. Li di, Laza sa, li te genyen de sè. Nan de sè sa yo, te gen youn ki te rele Mari, gen youn ki te rele Mat. Mari avèk Mat se te sè Laza, nonm ki te malad la. Ebyen, Mari sa, Labib pale nou Mari sa se te dam yo ki te genyen mo ki te genyen movèz vi a. Ebyen, dam sa, Labib esplike nou li te genyen yon sèpan sou li, osinon yon vye espri sal sou li ki pa t vle wè sa yo rele gason an. Paske vye espri sal sa yo, ki sa l fè? Se fè ou fè bagay ki pa nan volonte Dye, osinon ki pa gen anyen pou wè avèk Bondye, ebyen se sa vye espri sal sa te fè dam sa fè antanke mari frè Laza, sè Laza a. Ebyen mari sa Labib esplike nou se mari sa Dye te retire sou li 7 demon. Dye te retire sou li 7 demon sa yo t ap fè li mache kouche avèk gason sa yo rele pwostitiye a. Ebyen, se mari sa Dye te retire 7 demon sou li a. Ebyen, se menm mari sa Labib esplike ki te vide odè santi bon sou pye Jezi a, kote ke disip la te di konsa, poukisa Mari ta fè tout gaspiyay sa? Antanke Jida, lè nou pale de disip ki te pale de sa, ki se Jida, lè Jida te mande, poukisa dam sa ap fè tout gaspiyay sa pou l pran odè santi bon sa, odè sa ki vann chè a, pou l ap gaspiye l sou pye Mèt la, antanke Jezi Kris? Li te menm di, poukisa Mari pa t pran odè sa, li te vann li, li ta bay pòv kòb la, E kòmsi li te vle moutre li te pi renmen pòv yo pase Jezi Kris. Ebyen, nou di w se menm dam sa ki te gen 7 demon sou li a, ebyen, pliske anyen pa depase Jezi Kris, ebyen, lè dam sa te jwenn avèk Jezi Kris, Jezi Kris te retire 7 demon sa yo sou li. Alò, se pa la nou vle nou ye, se jis nou vle fon ti pale de 3 moun sa yo ki se Mat, Mari e Laza, nou te vle fon ti pale de yo enpe. Ebyen, ki sa k vin pase? Laza se te zanmi Jezi Kris. Alò, petèt m pa konn kiyès ki zanmi w. Men, Labib esplike nou, nonm sa ki te malad la, li te zanmi Jezi Kris. Ebyen, avan menm nonm sa te malad, li te gentan zanmi Jezi Kris, menm jan Mat avèk Magdala, Mari avèk Mat te gentan zanmi Jezi Kris, ebyen, Jezi Kris te zanmi fanmi sa. Ebyen, ki sa k vin pase? Gen yon maladi ki tonbe sou Laza. Lè maladi sa tonbe sou Laza, ki sa k pase? E pliske Mari fè esperyans avèk Jezi Kris, li konnen pa gen anyen ki enposib avèk Jezi Kris, ki sa l fè? Li delege kèk moun pou ale kote Jezi Kris pou di Jezi Kris, monchè, gon pwoblèm nan kay la, gon kalamite nan kay la, zanmi w lan Laza, li malad, li kouche, li malad. Ebyen, lè sa, nou vle di Jezi Kris pa t nan syèl la, li te sou latè. Li te sou latè, ebyen, on moun te gen chans mwayenn si w te prezan nan tan an. Nan tan an, nou byen di, nan tan sa a, si w te prezan, ou te kapab touche l. Ebyen, yo voye, yo delege kèk moun pou ale di Jezi Kris, monchè, zanmi w lan Laza, li malad, li kouche byen mal. Ebyen, lè Jezi Kris tande nouvèl lan, yo pote nouvèl lan bay Jezi Kris, ebyen, ki sa k pase? Jezi Kris tande nouvèl lan, li pa mete pye, li pa vini. Petèt, ou menm ou te ka mande poukisa Jezi Kris pa vini, li tande nouvèl lan, moun yo se zanmi l, li pa vini, poukisa l pa vini? Ebyen, Dye li menm, lè l ap fè yon bagay, li fikse yon tan pou l fè chak sa l ap fè, li planifye, li pa fè l kòmsi pou l fè l, li planifye yon tan pou chak bagay osinon pou chak choz. Ebyen, se sa k fè, lè Jezi Kris tande nouvèl lan, li pa vini, li pa prezante. Ebyen, nou di Jezi Kris fikse yon tan pou chak choz. Si nou ta fè yon ti tounen dèyè, Labib pale nou de te gen yon nòs ki ta fèt, te gen yon nòs ki ta fèt, ebyen, nòs sa a li ta fèt kote ke yo te envite Jezi Kris, ebyen, lè yo envite Jezi Kris, diven an vin fini, lè diven an vin fini, manman Jezi mande Jezi Kris, nou kouri avèk sa paske se pa la nou ye, se jis pou m moutre w Jezi Kris fè tout afè l a tan. Lè nan nòs Kana, lè yo te envite Jezi Kris, Jezi Kris ale, diven an vin fini. Finalman, ki sa k vin pase? Manman Jezi Kris vin mande Jezi Kris pou l fè yon bagay. Ebyen, Jezi Kris pral di dam, manman l, Ki sa m gen avè w? Lè pa m nan poko rive. Ebyen, se sa k fè nou di w, Dye li menm, li fikse yon tan pou chak choz. Petèt nan sa ou ye a, ou ka panse se jodi a menm Dye ta sipoze fè l. Non. Dye pa fonksyone konsa. Dye li menm li fikse yon tan pou l fè tout sa l gen pou l fè. Li pa fonksyone konsa. Petèt ou malad ou wè w ta dwe geri jodi a, osinon w ta di, bon, dat m ap sèvi Bondye pou m gen maladi sa a, mwen pa janm geri. Non. Dye pa fonksyone konsa. Li fè tout afè l a lè ou a tan. Ebyen, yo voye moun yo kote Jezi Kris pou di l, Zanmi w lan, li malad. Ebyen, Jezi Kris pran nouvèl lan, li pa mete pye. Pandan li pa mete pye, li pa parèt, ebyen, kisa li di? Li di, Maladi Laza genyen an, li p ap touye Laza. Li p ap touye Laza paske maladi sa rive Laza pou kisa? Se pou le non de Dye osinon se pou non Bondye ka glorifye ki fè maladi sa rive Laza. Dèfwa ou konn rann kont ou wè tout jounen ke ou sou jenou, ou toujou ap priye, ou fèmen tout ti pòt. Pandansetan, maladi atake w, osinon pèsekisyon atake w, li pa enposib. Poukisa gen bagay menm ki rive w, Dye koupab ladan l? Dye vle l rive w, se volonte Bondye menm pou l rive w, lè se volonte Bondye pou l rive w, ebyen, menm si ou menm ou pa vle l, osinon menm si w pa dakò l, L ap rive w kanmenm. L ap rive w kanmenm. Si nou ta pran egzanp Jòb, nou p ap li kras vèsè. Jòb, si nou ta pran egzanp Jòb, Jòb te entèg. Jòb te kwè nan volonte Bondye. Ebyen, sa pa t enpeche Satan Ledyab te pèsekite Jòb. Sa pa t enpeche Satan Ledyab te touye tout pitit Jòb yo. Sa pa t enpeche Jòb te pèdi tout byen li. Ki sa k pase? Paske volonte Bondye te nan sa ki t ap fèt lan. Se sa k fè, lè maladi a antre sou Laza, Dye, Jezi Kris pran nouvèl lan, li di maladi sa p ap touye Laza. Poukisa? Maladi a rive pou glwa Bondye, pou non Pitit la ka glorifye, pou moun ka wè kiyès ki Pitit lan. Se pou sa maladi a rive. Ebyen, ki sa k pase? Jezi Kris, ki sa l fè? Li rete, li pase nenpòt 3, 4 jou. Jezi Kris fè nenpòt 3 jou. Li pa janm met pye. Premye jou pase, Jezi Kris pa met pye. Dezyèm jou pase, Jezi Kris pa mete pye. Lè l pran nouvèl la, l pa vini. Li rete, li kontinye ap fè travay li. Poukisa? Li fikse yon tan pou chak sa l ap fè. Li pa vini. Se sa k fè m ap di w, gen nan sa ou ye, sèlman fè Bondye konfyans. Paske anyen pa depase Kris. Fè l konfyans. Ebyen, Dye, li pa mete pye. Lè l tande pwoblèm Laza, ebyen, li pale avèk disip yo, li di disip yo, men kòman bagay la ye? Zanmi m nan Laza malad. Li di, m pral geri l. Se sa l t ap di avèk disip yo, m pral geri l. Men kounye a la, ki sa k vin pase? Vin gen yon lòt pwoblèm ki vin andire. Disip yo pa vle Mèt la mete pye kote Laza, nan ti zòn sa a yo rele Betani an, ti bouk sa a yo rele Betani an. Disip yo pa t vle Jezi Kris prezante la osinon Jezi Kris parèt. Pou ki rezon? Nan zòn sa a, yo pa t vle wè Jezi Kris. Yo pa t vle tande pawòl sa a ki se pen de vi a, yo pa t vle tande l. Ebyen, disip yo pral di, Mèt, sa pa fè lontan non, frè. Sa pa fè lontan kote ke ou te lobo a, yo te bezwen touye w ak kout wòch. Se yon fason nou te fè, nou te chape poul nou, nou te kite zòn nan pou moun yo. Men kounye a la, ou di konsa, ou prale. W ap tounen nan zòn sa ankò. Sa w pral fè? Ebyen, disip yo di, Mèt, M prale avè w. Piske m konnen w pral nan zòn nan, se mouri w pral mouri, se mouri w bezwen mouri, m prale avè w. Konsa mwen menm tou, m a mouri avè w. Men m kapab di w la, disip yo te fè yon erè. Poukisa m di disip yo te fè yon erè? Se vre Jezi Kris te genyen pou l te mouri, paske se te misyon Jezi Kris, li te vini pou l te mouri, pou l te sove limanite, pou l te kapab ba nou yon aksè ankò avèk Dye, paske apre Adan e Èv te fin peche nan jaden ki te ann Edenn nan, ebyen, te gen yon separasyon antre nou menm avèk Dye. Nou pa t gen aksè avèk Jezi Kris pou nou te ni priye, ni adore, ni fè anyen. Paske te gen yon gwo pon ki te separe nou avè l. Pa t gen aksè sa. Wi, se vre Jezi Kris te vin mouri, men pa t ankò tan an, tan an ki te rive, lè Jezi Kris la pa t ko rive pou l te mouri. Ebyen, disip yo di, Mèt, pliske se sa ki te rive w, rive w, nou te kouri chape poul nou, men ou menm ou di ou prale. Nou prale. Konsa mwen menm, m a mouri avè w. E ankò on lòt erè ankò disip, m kwè Toma ki te di sa, m kwè se on lòt erè ankò Toma fè, paske Toma pa t gen pou l te mouri avèk Jezi Kris. Se pa sa. An, pwofèt lan, pwofèt lontan yo, osinon pwofèt nan, ki t ap pwofetize nan Ansyen Testaman an yo, pa t janm pale de te gen ni Toma ni yon disip ki ta pral mouri avèk Jezi Kris. Yo pa t janm pwononse sa. Sa se yon lòt erè disip la fè ankò, li di, Mèt, nou pral, m prale, konsa m a mouri avè w, paske m konnen depi w rive la, yo pral bezwen touye w. Wi, se vre, Jezi Kris te gen pou l te mouri, pou l te sove limanite, osinon pou l te fè mwen menm avè w gen aksè avèk li, men se pa t ko moman an. Ebyen, disip la di, Mèt, m prale ansanm avèk ou. Konsa, m a mouri avèk ou. Jezi Kris pa t gen pwoblèm avèk sa. Poukisa l pa t gen pwoblèm avèk sa? Paske li te wè moun sa yo ki t ap fè sa yo t ap fè a, se paske yo te nan tenèb, se paske yo te nan fènwa ki fè tout sa yo t ap fè a, yo te fè l. Ebyen, ki sa k pase? Jezi Kris vin deside li ale. Pa bliye ke Jezi Kris te di, maladi Laza p ap touye l. Maladi Laza la jis pou glwa Bondye. Alelouya. Gon bagay mwen vle fè w konprann, gon wotè ki chante li di avèk Jezi pa gen lanmò se fèmen zye w louvri lotbò. Ki se yon verite, osinon ki se yon pawòl ki vrè. Pou ki rezon? Avèk Jezi Kris pa gen lanmò. Pa gen lanmò pou Jezi Kris. Sa ka rive fizikman ou mouri. Si Dye deside leve w nan moman n ap pale a, li kapab. Pa gen anyen, anyen ki ka enpeche l. Pou ki rezon? Dye te desann nan sejou de mò, sejou dè mò la, li pran kle. Li pran kle a. Kounye a la, avèk sa, dyab pa ka enpeche Jezi Kris resisite yon moun. Dyab pa ka enpeche Jezi Kris bay yon moun lavi. Si Jezi Kris di yon moun ou gen lavi, ou gen lavi. Ou la? Ebyen, ki sa k vin pase? Ebyen, Jezi Kris, li vin ale ansanm avèk disip yo. Lè li rive, li jwenn Laza ki deja mouri, e pa bliye, Jezi te di, maladi Laza p ap touye l. Lè li rive, li jwenn Laza ki deja mouri. Kisa m vle di pa la? Lè Jezi Kris di maladi Laza p ap touye l, e men l rive, li jwenn Laza ki ta mouri. Men sa m vle fè w konprann. Pou Jezi Kris, pa gen lanmò. E kòmsi m te ka di w pou Jezi Kris, tout moun ki mouri, se dòmi y ap dòmi. Se dòmi y ap dòmi. Si Jezi Kris di, bon, li deside ouvri je moun nan, osinon fè moun nan kontinye viv nan moman n ap pale a, li kapab. Alò, se pou rezon sa, Jezi Kris di, maladi Laza a p ap touye l. E menm si ke ou wè nan vèsè a yo pale w di Laza, Jezi Kris jwenn Laza gentan mouri, antere menm. Ebyen, se paske pou Jezi Kris pa gen lanmò. Ebyen, lè Jezi Kris rive, li jwenn Laza gentan mouri, Laza antere, Laza gentan gen 4 jou depi Laza non sèlman l mouri li antere. Ebyen, la, pou Mat avèk Mari, pa t gen espwa ankò. Pa t gen espwa ankò. Poukisa pa t gen espwa ankò? Se paske te gen yon koutim. Depi moun nan mouri yon jou, 2 jou, gen espwa. Tou depan de moun ki pral leve l lan, li gen chans pou l leve. Li gen chans pou l leve. 2, 3 jou, gen chans. Men apre 4 jou, pa t gen chans ankò. Sa se te yon koutim li te ye. Pa t gen chans ankò pou moun sa te leve. Ebyen pou Mari avèk Mat, tout bagay fini. Paske men moun nan gentan mouri, li gentan gen 4 jou. Apre 4 jou, pa gen espwa ankò, pa gen lavi ankò. Men se te pou lòm, se pa t pou Bondye. Paske pou Bondye, pa gen lanmò. Pa gen lanmò. Sa se pou Bondye. Pa gen sa yo rele lanmò a, pou Bondye pa genyen. Sa vle di, anyen pa depase Bondye. Ebyen, lè Jezi rive, li voye rele moun yo, moun yo vin vini. Ebyen, medam yo pral di avèk Jezi Kris, Mèt, si ou te la, zanmi w lan, frè m nan, li pa t ap mouri. Paske si w te la, ou t ap fè yon bagay kanmenm. Paske kote w ye gen lavi. Ebyen, se sa medam yo pral di avèk Jezi Kris, Mèt, si w te la, frè m nan, zanmi w lan, li pa t ap mouri. Ebyen, ki sa k pase? Jezi Kris pral mande yo, Ki kote nou mete Laza? Medam yo pral di, Mèt, men kote Laza ye. Men, kounye a la, Laza gentan non sèlman antere, Laza gentan fini e pouri menm, paske li pase plizyè jou anndan kavo a. Jezi Kris pral di, Ankwè mwen di w, avèk mwen pa gen lanmò. Men, lè Jezi Kris pral di, Ankwè mwen di w, moun ki kwè nan mwen menm ap gen lavi menm si yo ta mouri. Ki sa k pase? Mat li menm, li di, Wi, Senyè, li konnen sa. Li konnen sa. Poukisa li di li konnen sa? Se paske li konnen gen yon jou k ap rive, gen yon jou k ap rive, ebyen, chak moun ki te mouri, yo gen pou yo resisite ankò. Yo gen pou yo al viv ankò. Osinon, yo gen pou yo resisite, pou y al jije selon sa yo te fè, selon zèv yo. Ebyen, se sa lè Jezi Kris di avèk medam yo, Ankwè mwen di w moun ki, menm si yon moun mouri, li ka, m ka ba l lavi ankò. Men yo te panse se o dènye jou sa ta pral fèt. O dènye jou, jan Labib pale l lan, yo te panse se o dènye jou sa ta pral fèt, konprann? Lè mò an Kris resisite premyèman, konprann? Nou menm ki vivan, e sa yo te panse. Konprann? Se sa yo te panse. Men se pa sa Jezi Kris t ap ansenye avèk Medam yo, ebyen, lè yo di, Mèt, si w te la, zanmi w lan pa t ap mouri. Ebyen, sa vin fè Jezi Kris mal. Jezi Kris pral mande nou, mande medam yo, ki kote nou antere l? Ebyen, yo pral montre men ki kote yo antere Laza. Ebyen, finalman, Jezi Kris rive, li di medam yo, woule wòch lan. Paske se mwen menm ki bay lavi. Se mwen menm ki geri. Poukisa Jezi Kris lè l ap fè yon bagay, li pa bezwen moun pou ede l, li pa bezwen moun kòmsi m te ka di w pou l ap mande yon moun, silvouplè, èske m ka fè sa? Osinon, èske m ap ka fè sa? Non. Dye pa fonksyone konsa. Ebyen, Jezi Kris di medam yo, woule wòch lan. Ebyen, finalman, yo woule wòch lan. Ebyen, Jezi Kris bay Laza lavi. Lavi. Paske anyen pa depase Jezi Kris. Alò, m pa konn jan m t ap di l pa avan. Si tout fwa ke ou ta gen yon maladi, ou pa wè wout pou pase. Ebyen m vin di w, pa gen anyen ki enposib avèk Jezi Kris. Sèlman fè l konfyans. Menm si doktè ta di w pa gen lavi. Depi Jezi Kris poko pale, li mèt di w gen lavi toujou. Gen lavi toujou depi Jezi Kris poko di anyen. Gen espwa. Menm si w ta sou kabann lopital. Gen lavi. Anyen pa depase. Anyen pa plis pase Jezi. Sèlman fè l konfyans. L ap ba w lavi. Sèlman fè Kris konfyans nan nenpòt sa w ap andire. Si Satan ta leve dèyè w, anyen pa depase Jezi Kris. Si dyab rasyal ta leve dèyè w, anyen pa depase Jezi Kris. Si Danmbala, Èzili Freda, nenpòt espri a ta leve dèyè w, m ap di w, anyen pa depase Jezi Kris. Sèlman fè l konfyans. Si w poko gen l nan lavi w, mete l nan lavi w. Paske anyen pa depase Jezi Kris. Alò, se la n ap mete yon fen. Pa bliye, se frè w, zanmi w, Ernst Mesager a, du dernier temps. Ke Bondye beni w, ke Bondye pwoteje w, ke gras Bondye kapab akonpanye w nan tout sa w ap fè ki byen, paske Dye pa mele nan sa ki mal. O non de Jezi. Sois bénis mes frères et sœurs, amis auditeurs, au nom de Jésus.